Poukisa jis ou pa janm pale de ak pitit lan, ou chita la ap chat nan telefòn? Non, e pa sa non. M gentan konnen Faby yon demwazèl li ye. M pral kot manman m, m pral dèyè kafe a. Ou kot manman w prale? Wi. Paske m gon bagay m ta renmen di w. Alò, Jodi a la. Angelina! Non, m pa renmen sa paske manmi w ap joure twòp. Pa okipe manmi. Manman rapid la. Fè vit rele manman w. Alo manmi, yo kidnape m wi manmi. Sa w gen la? Sa w gen la? Sa w gen? Nèg yo atake m la, yo pran tout sak sou mwen. Yo pran tout sak. M pa konprann. Baz la konnen mwen baz la pa gen gason ladan. Di m non sa k genyen bòs la. Sa k pase m ap lage w la ou met anpil gason la. Bòs la pa gen cho non. W ap met anpil gason la poukisa pou chofe baz la e pou travay nan baz la tou. Pou antre lajan nan baz la. Pa gen cho non bòs la. Tout bagay pral jere sou kontwòl. Se pa ak lajan n ap fè l. Yeah. Antre lajan, antre nèg yo. Ke w ap, m ap lage w nan lari a la. Sa w jwenn w ap mennen vini. Pa gen cho non bòs la. Mennen vini. Pral pran lari a la, se trayi la mouyi la l ye. Monchè, jan m ap gade lavi a la papa, ak ti Fedor pa bon mwen, èske m ka koute echèk? Kòmsi pou m ka ale lekòl la, paske m ap pran lanmou, m ap pran mizè, m ap pran soufrans. Pase nou pa bezwen konnen, nou pa bezwen moun la menm. Hey, kanpe la! Pa bouje. Woy manman, manman, Konn sa m di w la? Woy manman mwen, woy manman. Wè la, pa souke kò w, de men anlè. Mesye tanpri, mayòk. De men anlè. Mayòk, bannann, maten, ya, Bòs la. Bannann. Nou mèt pran tout sa. Kenbe sa toujou men. De men anlè men. Gade kaka mesye, sa pou fè drama men. Yo retire sa sou a men. Gade kaka, yo retire sa sou a men. Retire, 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 retire. Manman, manman. Retire. Manman, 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 manman. Banm tout sa sou la nèt men. Toman, toman. M pa ka, manman, manman. Retire, retire. Manman. Ap vin drama bagay men. Manman. Gade men, yo, bòs la. Sa fè drama men. Woy, woy, woy. Padon mesye. Padon mesye. M ap met nou vle met ajenou mesye. Mesye m ap met ajenou. Yo. Tanpri souple. Dezabiye tèt ou men. Bòs la kenbe toujou bòs la. Shit man! Plas ou la papa! Gade kaka man! Yo plas ou la man! Mete w atè man! De men anlè! De men anlè papa! Tanpri papa, ede m. Yo, konn sa k pase man! Yo! Konn sa k pase la? Yo, ou tou la man! Konn sa k pase? Oubyen la, kote w kanpe la, oubyen ou tou mouri man! Kisa w deside man? Nou kapab ban m yon dènye chans silvouplè? Pa gen dènye chans la. Ou gon sèl desizyon la. Oubyen ou tou ret ansanm avè nou la. Oswa ou tou la nèt. Oubyen m fann tèt ou. Ebyen pa gen pwoblèm, ban m dènye chans lan mesye. Ban m dènye chans lan. Dènye chans lan, sèl dènye chans ou gen la. Ant ou ret avèk nou. Ant ou ret avè nou la. Ou mouri, pa gen ankò. Oubyen ou pèdi lavi. Pa pale anpil, pa pale anpil, pa pale anpil. Wi, non. Wi, m ap vin, m ap tounen nan baz la. M pral lakay la, ban m yon ti dènye chans pou m ka tounen. Yo, w ap tounen vin jwenn nou la men. Ya, m ap tounen vin jwenn nou. Konn sa m di w la? Ya. Yeah. Yo, gaye pwèl ou men. Yo, fè vit, yo, gaye men. Sa w gen la? Sa w gen la? Sa w gen? Nèg yo atake m la, yo pran tout sak sou mwen. Yo pran tout sak sou ou? Bondye papa. Kòman sa ye la? Yo vle touye mwen. Kote valiz la? Wi manman, wi manman, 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 manman. Kote valiz la? Telefòn mwen pèdi. Bagay mwen pèdi. M fèt nan fanm mizè. M ap mal viv. M ap mal fonksyone. Men nèg yo vòlò zak sou mwen. Bon, men vye kay la prèske kraze anwo m. Bay yo ban m vye valiz la mwen m voye w lekòl. Pou moun yo pa pou yo a traka, pou se ou yo wè pou yo a traka. Bon sa bagay sa ye nan peyi a mezanmi? Yo atake mwen. Di m padon, vin, sòti pou mwen, sòti pou mwen. Epi w ap tranble, yo ba w kou. Manman, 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 manman. Sòti pou mwen kòman w ye, sòti pou mwen kòman w ye, sòti pou mwen kòman w ye. Bon men vye kay la tou kraze anwo m di gang yo pa, gang yo pa wè w pou ou pa gen manman, ou pa gen papa k ap okipe w, se yon vye manman k ap goumen ak w. Yo vòlò men sak sou mwen. Yo vòlò sak sou w, kot telefòn nan? Yo vòlò l. Ti telefòn nan m pa konnen manman. Men vye kay la, men vye kay la, men vye kay la deja tou kraze, kraze deja. Kòmsi moun sa yo di yo pa wè moun pou yo a traka. Yo pran telefòn mwen non. E kot valiz la? Pase. Poukisa jis ou pa janm pale de avni pitit lan ou chita la ap chat nan telefòn? Non e pa sa non. M gentan konnen Faby yon demwazèl li ye. Men. Faby yon demwazèl li ye, men ala timoun tanke Faby, ou wap di konsa m pa janm pale. Ok, de kisa ou ta renmen pou m ta pale ansanm avèk Faby? Paske, chè, se pitit nou li ye. Se demwazèl li ye, ou konnen, e a laj li, l ap gen foli renmen, se nou k pou mete chita pou n fè de pale avè l. E si n pa voye je sou Faby, jan m wè Faby ap pwopoze demwazèl li a la vire tounen, fè ti mekòp, abiye ap soti, fòk nou pale avè l, m pa ka gen kontwòl Faby. Se ou k manman l, mete chita pou pale avè l. Fò w konn sa. Non, e pa sa baby, tande. Faby a laj de 13 ans, ou konnen lè w ap veye, gen de jèn fi lè w veye l plis, e li al fè tenten, ou konprann baby? Wi. E li al fè tenten. Paske m chonje lè manman m t ap leve m, manman m pa t konn veye m. Ala m vin leve jan tanke manman m te konn leve m nan. M konnen Faby yon timoun li ye. M pa t ap janm mete nan tèt mwen Faby nan dezate Men non, men non, men sa k pase? Mete chita pou w ap di Faby, mwen m se manman w, mwen renmen w, e pa kwa ki enpòtan. Faby m se manman w, mwen renmen w, e papa w renmen w. E pou w al di sa, wè talè papa w sot ap pale avè m la, li pa ka gen kontwòl ou nan kay la. Jis ba l de konsèy pou l pa al tonbe nan tou. Paske jan m wè Faby ye la, m pa ka gen kontwòl li. Wè la m ap soti la, sa k pou di w si m p ap kwaze avè l deyò la. Non baby tande, ou pa chita nan kay la tout jounen ou sòti a zanmi w, mache al brè, lè w pa nan travay, bon ou lage Faby sou kont mwen nèt. Ou mèt tande, ou mèt tande, manman, manman jere pitit fi vre, men fò papa a toujou chita an tèt. Manman, e, Pitit la e pa sèl mwen ki te fèl. M te fèl se vre li te soti anndan vant mwen. Men se pa paw et ou pa janm gentan pou Faby. Jiska prezan m poko janm konnen ke si li pitit mwen vre. Sa yon pitit bon m okipe. Gade, papa pa janm gen pitit. Papa pa janm gen pitit. Wè la m ap soti, e lè m vini fò m pale a Faby. Kòm ou di m se papa l, m ap pran l. Men lè m vini fò m pale a Faby. Wap pran l kòman wap pran l la? Ok, pitit mwen. Lè w te pran m e kay manman m ou te pran m. Ou pat pran m nan dezate deyò non. E poutèt sa Faby, jou m ta pran Faby, m ap leve Faby swa atè wi. Nou pa bezwen nan diskisyon, nou pa bezwen nan pale anpil. Ebyen, ou pa janm ka konprann mwen nan kay la non, ou pa janm ka konprann mwen nan. Antoulèka, kot Faby a? Ou pa janm ka konprann mwen, ou wè m ap, nan jou la m ap leve Faby frape atè poutèt w ap veske m, w ap ban mwen, w ap di m move pawòl e pa lakòz de Faby. Lè, non baby, e pa desann kòlè. Poutèt, non e pa sa, e pa sèl, pitit la pa sèl pou mwen menm. Pitit la pa sèl pou mwen menm. Pitit la, e papa l ou ye tou, ou pa janm gen tan pou pitit la nan kay la. Anben ok cheri, wè li, men sa m ap fè. Mwen m ap soti la, lè m vini pou m pale ak Faby. Ou toujou, bon, menm pou mwen menm ou pa gen tan, ok, kote w pral la? Non, ou wè sa m ap di w la, ou pa gen tan menm pou mwen menm, menm pou pitit la, kote w prale? Manman mwen t ap fè yon kafe anba. Manman w t ap, chak jounen manman w ap fè kafe, papa visye. Manje m toujou fè yo pa gen tan pou yo. Manje, m toujou mete ti ji kole sou tab la pou ou pa janm gen tan. Ou pral veye bagay kay manman w, ou wè granmoun ou ye, papa visye. Te manje bagay sa yo la paske m pa konn sa manmi m ak papi m ap regle devan mwen menm pa janm y ap konti pale devan. Faby! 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 Wi manmi! Oh! Dat sa demwazèl, sa w ap fè anndan chanm nan m chita m ap. M pral kot manman m, m pral dèyè kafe a. Ou se kot manman w prale? Wi, wi, paske m wè w ap di m visye. E ou ka koz m visye, ou chita la chat nan telefòn, epi Faby a chita la ap fè mekòp, w ap di m visye, se tou menm ap di m gason visye. Paske sèl nan telefòn ou chita la, w ap toujou di m visye. W ap toujou di m visye, m ale, m ale, m ale. Visye, w ale. Ok. Aswè w p ap antre nan kay la, visye. Faby! Faby! Wi manmi. Vini m pale w. Hey! M pa ka konprann anyen nan kay isit sa. Faby yon bò, papa Faby nan kòm yon bò, papa Faby pa janm gen tan. Hey! Bon, kote w prale? On ti ranje m t ap fè wi manmi. On ti ranje w t ap, ah, papa w gen rezon. Kòman sa manmi? Klè ke si l gen rezon. On ti ranje w t ap fè, kote w prale menm? Esplike m byen, papa w di konsa l kwè w nan menaj. Non, ou pa gen tan pou lave veso, ou pa gen tan pou limpi a. Mezanmi! E pa vre, pa pou yon manti l ap ba w. Eh, pa pou yon manti. Wi manmi. Ok. Pa manti. Konbyen jou ou gen nan kay la la w ap leve mache sòti m pa konn kote w prale. Ti kamarad tèt kòday sa m pa di pou w mache avè l. Manmi fò m gen zanmi tou. Ti tèt kòday sa m pa di pou w mache ansanm avèk li. Fò m gen zanmi tou. Fò gen zanmi. Ou wè m leve nan zanmi. Manmi ou pa depi m pa, ou pa non pa fè m dous. Ou pa depi m leve nan kay la m pa al vann m pa al travay. E lakay mwen m rete. Ou wè m leve w nan zanmitay. Manmi fò m gon ti zanmi tou. Fò gen ti zanmi. Ti zanmi sa lè l mennen w bay tèt kòday yo nan lari a. Wa di m konsa, papa w a vin di m konsa m pa t vle w paske gen ta di m zanmi pa ka gade w. Papa w di konsa m lage w. Papa w di l abitye wè w nan lari m pa konnen, pa konnen. E papa w pa janm wè m nan lari. Manti papi w ap fè. Papa w granmoun ou wè m pale lèd ansanm avèk li. E pa devan w m pale lèd ansanm avèk li, e pa poutèt ou menm. Men ou dezòd anpil, anpil, anpil. Ou konn tande dezòd? Ou dezòd anpil, anpil, anpil. Ok, kote w prale? Kay ti zanmi m nan prale. Kay ti zanmi. Oh. Non, e pa sa m pa ka di w. Ou leve nan zanmi. Men mekòp. Mekòp nan figi. Kote w prale mekòp nan figi. Mekòp. Anben w ap bat mwen. Non manmi, m chita wi. Faby bat mwen. M chita wi. Ou chita w ap pale ansanm avèk ou leve men mwen Faby bat mwen. Ou pa wè nou met menm ti sandal poukisa w ap fè sa manmi? Anben e tou nòmal. Ou wè m nan abiye menm jan ansanm avèk ou m ba w valè. E mwen k fò konsa. Bon sèl mwen menm ou gen manmi. Non e mwen k fò cho konsa poutèt ou mande m sa m ba ou. Ou mande m sa m ba ou poutèt kisa pou pa fè tenten nan lari la. Kounya w ap fè m pede kriye w manmi. W ap kriye je w chèch w ap kriye. Chita la. Mezanmi manmi. Avè m ap pale. Chita kote w prale? Papa w di m konsa e sispèk ou gon mennaj. Kote w jwenn mennaj la? Manmi e pa vre non manmi. Papa visye w la l ap leve nan kay la. Li pa konn si kay la li pa konn si kay la peye. Si kay la gen manje. Si w bwè, si w manje, li pa konn si w met sandal sèlman l ap veye w. L al nan kò l. M konnen nan kò li papa w ap mache. Papa w di konsa o la visye a o la l dèyè kafe kafe. Bon li pa met kòb sou tab la chak jou li bezwen li bezwen jou ko li. Ah m pa wè kot Fabiola, m pa pral ankò paske m tande manman l ap joure, ap pale, fè tout bri. M pa pral ankò non m prale lakay mwen paske m pa pral ankò. Wi manmi kite m ale pou mwen sa. Ou pa jwenn di ravin nan pa vre? Non m pap rete non manmi. Ou pap rete? Non manmi. Bon, ok, papa w deja pale anpil. M pap rete. Lè l vini, li pa jwenn li. Li pap gen tan. Lè paran w a vini, li pa jwenn li. M ap vini rapid, manmi. W ap vini rapid? Wi, manmi. Hey! Bon, w pa lage non menm pitit fi. M pa lage non, man. Ou pa lage? Non. Hey. Mèt ale, man. Sezi m pa gen lafwa. Mèt ale. Abi leve non yo granmoun nan. Leve. Ou wè m poko m sòti nan lari a konsa, manmi. E ou granmoun nan, ale m wè w. M mèt ale, manmi. M di w sa deja, manmi. Ok, ki, ban mwen kilè l ye la. Ou wè l fè inè? Wi, manmi. 1h16, m ap tann ou a 1h40. Pa gen pwoblèm, m ap vini, manmi. Hey, hey! Faby lage nan men m sezi. Ah, e konsa Faby te la, ah, papa gen rezon lè w wè l ap pale a, wi. M pa okipe misye non lè l ap pale. Poutèt yo toujou di konsa, manman sitirè e pa manti. Depi m wè m kite Faby ale. Faby ale vre Jezi. Ah, m ta renmen konn nan ki Faby ye, kisa l ap mennen. Poutèt papa ka al nan kèk bagay lòt vòlò parèy li a. Poutèt papa yon vòlò, yon visye l ye. Li pa gen tan. Chak jou ou tande l bwè, li pral bwè kafe kay manman l. Manman an menm pi sitirè. E paske granmoun li ye fè m p ap joure l. M gentan konnen e pitit li m ye. E pitit li l ye m pa ka di anyen men m gen yon lè pou m al deskouvri misye nan sa l ye a. M gen pou m al gade nan ki l ye. Poutèt chak tan l di l ale bwè kafe kay manman epitou l toujou antre a sant pafen fi nan mayo l sant. Ah anfen m pa ka. Angelina! Tann m pale w. Se pa lakay la t ap prale? Non, m pa pral ankò paske manman ap rete joure, m tande l ap joure. Okipe granmoun nan konsa l ye. Wi, m tande manman ap joure. Manman pa ka fè m pa zanmi avè w. Non, m pa renmen sa paske manman ap joure twòp. Pa okipe manmi. M kanpe la, m tande manman ap joure. Ou konn granmoun yo e konsa yo ye? Non, m pa renmen sa monchè. Li ap joure poutèt ou soti ansanm avè m. Ou konnen granmoun kounye a yo konsa yo ye menm. Awè, ebyen kounye a kote nou prale la menm? An nou fè ti sòti pou nou pale bagay. Wi, paske m tande manman ap joure anpil, e poutèt sa m pa pral ale. Salut. Bonsoir. Pale, silvouplè. Mwen menm. Alò, bonswa. Silvouplè, alò, si se pa sa ki bon, ou kapab ban m yon chans pou m te ka pataje sa la nan ti wòl la la ti te ban m jwe a? Sa pral depann, kòm la premye fwa nou kontre. Nou p ap kapab. Wi, silvouplè, fè sa, fè sa. Waw, bèl. Jodi a la, ou wè baz sa la, li pa gen lajan. N ap, m ap mete nou nan lari a. Nou gen pou nou mete pot lajan vini avèk tout, mennen moun vin la. Pou m rele paran moun nan pot lajan vini. Bòs la, mwen menm ou deja konnen mwen renmen rat pa kaka m ye. Tout sa w di m, bra mare. Ok. Byen kontan, m byen kontan w di ou ka fè djòb ou. Bòs la, bòs la, ou konnen Black pa yon jwèt non. Ou konn sa deja. M M ap tann nou la avèk moun pou vin met lajan nan bak la la. E m bezwen lajan nan pòch mwen, m bezwen lajan pou nou. Sèlman mwen, m ap annik di w, m ap annik tann ou di m pran lari, epi m pran lari, m vin ak pil bagay nan baz la mwen. M ap tann nou, mesye, vle pa vle, degaje nou mennen moun ban m la. Se bon sa nou konnen, nou bezwen fonksyone. Baz la manke, baz la manke fonksyonman, ou konn sa m di w, fò materyo antre. Se nan nou, nan nou sa ye, nan nou sa ye, se nou m ap tann. Jan m wè pale a la, ou vle di nou kòmsi tou pran lari. Se nan nou, se nou m ap tann. N ap tou pran lari a lan fwa. Lage nou nan lari a la, m ap tann nou kounye a la. Bòs la, ou konnen sa deja, trayi la, mouri la li ye. Lage moun la. Nenpòt nèg ki trèt la, se ba l tèt. Wi. Ou ba tèt li ye, m ap fè. A ou menm la, sa w gen, lè di mwen ou kanpe nan baz la la, ou pa janm pale menn, w ap fè bagay menn. E ou menm, e ou menm, e ou menm. E mwen sa pou m di nan baz la, nou la n ap fè rizib. Mwen fè, mwen kanpe nan baz la, mwen kanpe nan baz la. Nou la n ap fè rizib nan baz la, nou pa vin ak lajan nan baz la epi nou panse. Poze w le di. Poze w. Wè sa l ye la, nou pral fè lari yon fwa, nou pral fout bagay pou bòs la menn. Ann fè lari devan menn. Yo, konn sa, konn sa k pase menn. Yo, ret avèk bòs la le di. Ret avèk bòs la, met kontwòl sou bòs la. Gade misye, ki bagay w ap di la? W pap sòti jodi a non baz, w ap ret la bòs la. Le di pran devan mache menn. Nou pran lari. Tande. M fè lari, m ap pot nouvèl pou nou menn. Yeah. Bòs la, si yon pa rantre avèk yon moun nan baz la, m ap pete tèt li. Ah, ou konn, ou konn. Yo, bòs la, pa gen cho, pa gen cho la menm, pa wè, pa gen cho non. Ou konn djòb ou, ou konn djòb ou. Yeah. Yo, fò yo konnen se trayi la moun la ye. Yeah, si youn pa rantre avèk bagay nan baz la la, ou pral wè, ou pral wè kote k pa gen koze la, ou pral wè bagay. Depi pa vin avèk. Mèvèy nou pral fè. Pa gen lechwa, sa nou jwenn n ap pran. Epi ou konn sa m ap di w, met fanm nan fanm ou, bay, mwen ap mache, bay, fè bouda w tou rèd, men bòs, yo, veye kò m pa pot bòs la yon plent pou ou nan. Pa gen cho, pa gen cho, sa nou jwenn n ap pran. Shit! Yo wè, e sa m t ap pale a. Wè jan m ap gade la, m di de moun k ap vin anba a. Pa gen lespwa, nou pa konnen manman, nou pa konnen pitit, nou pa konnen frè. Sa nou jwenn n ap pran. Shit, sa yo deja fè la. Ey, sa k gen medam? Gen frè, sa k pase? Ey, poze, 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 san pale anpil. Wè san pale anpil. Ou pa lage medam yo twòp la. Kanbe ke pran, kanbe yo pa gen. Pa gen lespwa la. Pran la. Mare manzè pou mwen menm. Mare manzè pou mwen, yon fwa. Al mennen l nan baz la. Mennen l bay bòs la monchè. E m ap al fè w popo nan baz la wi. Paske m wè w ap ranse depi w vin jwenn vyann nan wout la. Epi w ap banm tide, w ap pale ap blage, sanble blage w ap blage. Sa ranse la. Èske ou renmen fanm nan? M al fè w popo nan baz la wi. Fò w pran sanksyon nan baz la. Antre, antre, antre ansanm avè l, antre, oh oh! Antre la, chita! Chita la. Konsa. Ya nou pote bagay pou ou wi la. Ok, gen kichòy? Gen kichòy. Ok. Sa w fè, sa w fè? Yon nou konnen, gen ti kòb. Fè cho, fè cho. Je le di a nou. E pa je le di a nou. Poukisa n ap maltrete m konsa? Ann ba l telefòn pou l rele manman n kounya la. Apre sa la, li ka jwenn li kadav, li ka jwenn kadav li la. Bay, w ap vin fè, w ap vin drama la, bay. Men fè l rele manman w. Oh, vin drama la men. Alo manmi, yo kidnape m wi. Fè l rele manman w, bay. Kisa?